Sitiyasyon te tèlman konplike o nivo de plèn nan ayè mèkredi an, ebyen lapolis t ap frape yon bò e bandi antre yo t ap goumen yon lòt bò. Sa vle di ke jounen mèkredi an, moun Laplèn konnen yon sitiyasyon trè trè difisil, tèlman ke te gen gwo panik lòt bò sa. E n aprann tou Désir, ann di plizyè anplwaye konpayi Barbancourt te gen lè te nan gwo difikilte paske te gen de atak ke bandi yo te fè sou yon konvwa anplwaye Barbancourt. Èske genyen ki viktim? Sa k pase? Sa k genyen? N ap poze kesyon e n pral konnen avèk kolaboratè Claude Adam Antoine. Lapolis fè anpil avanse, daprè sa n aprann ayè mèkredi an, pou yo gade kòman yo kapab repran kontwòl sou komisarya Kazo a, oubyen komisarya Kazo an, pou ke Leta kapab retounen prezan nan espas sa a pou asire sekirite sitwayen yo. Désir. Èske sa ap rive posib? Se de kesyon ke moun yo ap poze pa rapò avèk sitiyasyon k ap devlope o nivo plèn nan. De menm tou Désir, nan Latibonit ayè mèkredi an, nan baz Kokorat 100 Ras, daprè sa n aprann, gen kèk tir ki sòt ki bay, genyen dwòn ki lage, elikoptè ap bay bal anlè, nèg ap pete kouri, e chèf gang Bendji anonse ke, ebyen kapab gen rèl ka makorèl si Leta pa deside bò kote pa l, ebyen pou l kanpe avèk seri operasyon dimwens atak y ap fè sou bandi baz Kokorat 100 Ras yo, daprè chèf gang Bendji k ap dirije Kokorat 100 Ras. Èske ekip Savyen an pral vini an ranfò avèk Bendji? Sa k pral pase? Sa k ap genyen Désir? Se yon ansanm kesyon ke anpil moun ap poze pa rapò avèk sa k gen la. E anpil aktè pa sispann leve vwa yo Désir pou yo di ke yo kritike konpòtman PM Alix Didier Fils-Aimé, yo di ke ki pa gen volonte pou l òganize eleksyon anndan peyi an. Yo di ke Fils-Aimé sanble pa moutre bòn volonte pou l òganize eleksyon anndan peyi a Désir. Se de kesyon ke anpil moun ap poze pa rapò avèk sitiyasyon sa Désir. Kòman nèg ye mon frè, Claude Antoine, Jean Wilner Sévère, mesye pou maten an la, nou pati pou yon trè bèl emisyon. Kòman nèg ye Désir? Men sitiyasyon nou bèl e byen anfòm, te ka kontan pou nou rejwenn nan mitan kalfou a, pou nou vin pale verite avèk zanmi entènot nou yo. Men sitiyasyon tankou jan w di l, se vre plèn nan te chofe. Men depatman Latibonit ayè depi byen bonè nan maten li te chofe nan zòn komin Lestè, zòn e Atchevo. Espas sa yo te konnen de sitiyasyon ki te ekstrèmeman difisil. Zòn At Granmon se kote gen anpil, anpil, anpil katouch ki soti anlè k desann atè ki te mete panik nan mitan popilasyon sivil la. Pou pi piti 2 manm pami popilasyon an soti blese, s on fanm ak on gason ki resevwa bal nan bal ke elikoptè a t ap vide atè. Men genyen divès bandi ki ta sanble vale batistè yo ki pèmèt ke plim sou do chèf gang Kokorat 100 Ras la monte. Li fè on pakèt deklarasyon pou jounen ayè mèkredi a. Li deklare se 2 frè k ap goumen. Kisa l vle di pa la? Bendji rale egzanp Lanmò 100 jou te denonse APED ebyen yo te ba l operasyon dwòn, elikoptè, li menm kòm li te denonse ansyen senatè Latortue se sa ki koz ke yo vin fè ansanm operasyon sa yo kont li. Li deklare se 2 frè k ap goumen, pa gen batay pèp k ap fèt selon sa Bendji deklare nan aprèmidi. Anpil vwa nan nivo depatman Latibonit yo klè, yo deklare si batay k ap fèt kont kokorat 100 ras la, Youri ladan l, depi l kab rezoud pwoblèm ensekirite a, yo pa bezwen konnen si l te nan kreye gang. Se sa divès vwa nan depatman an deklare e se de vwa otorize ki atravè dè zòganizasyon, de gwoup moun ki nan batay ki deklare sa, yo di jodi a yo pap pran priyè. Blaise Peterson, li enpòtan anpil pou kèlkeswa moun k ap soti nan nò, nan nòdès, nan sant, sila yo ki nan wo Atibonit, si yo te ka fè plis pridan pou yo pa travèse wout nasyonal nimewo 1 an pou bendji pa kidnape yo pou fè boukliye imen l t ap pi bon. E sa rive deja nan Kokorat 100 Ras. Pandan lapolis ap mennen operasyon kont yo, yo kidnape anpil moun pou fè presyon pou kanpe operasyon. E jodi a, Bendji anonse, si yo pa kanpe avèk operasyon yo, l ap fè yon masak sou popilasyon an. Ki kote l pral jwenn moun pou l masakre? M pa kwè se moun lakay li l ap masakre. Èske l ap travèse pou l al nan yon zòn? M pa twò kwè. Fò n gade depi lotrejou, yon ansanm machin ki kanpe sou wout la, ke yo pran kle machin yo nan men mèt yo, ki t avèk tout pasaje. Sa vle di, otorite polisyè yo, otorite etatik yo, si yo toujou egziste, m toujou mete si yo toujou egziste, Blaise, pou yo pran responsablite yo pou yo evite le pire. Paske w kab sezi, ou tande yon ènyèm masak fèt nan nivo depatman Latibonit pa rapò avèk entèvansyon ak operasyon sa yo k ap fèt la e defèt popilasyon an mande pou operasyon entansifye e kontinye sou tout etandi tè Latibonit e k ap pèmèt ke sekirite a retounen reyèlman Blaise Peterson. E banm salye Sévère avan ke mwen pran Claude paske Claude pral ba nou dè detay nan antre nò peyi a yè a. E Sévère kòman nèg ye souple di m ansanm Sévère. Bonswa, bonjou tout moun, bonjou Désir, bonjou Blaise, bonjou Claude. Nou pati pou yon nouvèl emisyon e sitou gade zye nou ki brake sou operasyon ki ap mennen nan depatman Latibonit men egalman nan depatman Lwès peyi a. Claude, kòman nèg ye mon frè, piske janm te di nan kòmansman emisyon an, yè sitiyasyon te vrèman mangonmen nan antre plèn nan, e lapolis ap frape yon bò, men bandi antre ap frape yon lòt bò, Claude, kòman nèg ye? Bon jeudi maten tout moun, Blaise Peterson, Désir Venens, Jean Wilner Sévère, mesye nou la, n ap eseye kenbe, n ap gade aktyalite a sitou nan antre nò peyi a. Blaise Peterson, nou pral pote dè detay sou sa ki pase ayè nan laprè midi nan rantre nò peyi a. Li te kapab anviwon midi e nan lajounen yè kote ke genyen plizyè veyikil blende yo menm ki te defile youn aprè lòt, youn aprè lòt e yo te genyen tou anjen lou ansanm avèk yo. Lè m di anjen lou, ou gentan wè Satan, Satan 1, Blaise Peterson li menm ki t ap defile avèk nou kapab di veyikil blende sa yo. Nou sonje m te konn toujou ap di nou, enben gen plizyè zòn sou wout nasyonal nimewo 1 an ki te toujou bloke, ki te toujou gen gwo barikad, swa avèk kawotchou, ou di mwens avèk kakas machin, ou di mwens tou nèg yo fè yo avèk pil wòch, pil wòch men wotè yo. Enben, yè nan laprè midi Blaise Peterson, veyikil blende, cha blende, Satan 1 rive jiska Bon Repo, jis Bon Repo nan espas kote w sonje te gen ti pòs la. Nan espas kote w sonje te gen ti pòs la, enben, lapolis li menm li rive jiska Bon Repo yè, Blaise Peterson, yo rantre sou Lilavwa, yo twoke kout zam avèk vagabon, yo twoke kout zam avèk malandren. Monchè m pap ba w manti nèg se vole nèg vole, nèg se vole nèg vole kite espas sa yo. E tout tande w konn tande nèg ap di kanpe goumen l ye tonton, lapolis fè pye sòl, enben yè nan Bon Repo, e nèg yo se kouri yo kouri. Se kouri yo kouri Blaise Peterson e fòk mwen di w genyen m kapab di plizyè espas, genyen plizyè espas enben ki genyen nan Bon Repo la, enben m kapab di w veyikil blende a li menm e li ratibwaze sa. Alò m ap pale de Satan 1 an, li ratibwaze yo e sitou dè espas kote ke malfra yo menm yo konn sitou e pozisyone yo, yo konn rete e pou taye banda, enben veyikil anjen lou sa li menm ki te e nan seri entèvansyon sa ki ta fèt nan Bon Repo, enben yo kraze tout espas sa yo Blaise Peterson, anpil, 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 anpil deblozay fèt ayè nan wo Bon Repo avèk ba Bon Repo. Enben se te gwo van panik, gwo kouri, gwo kouri ki te genyen. Elèv ki t ap soti lekòl, a raple ke se te nan mitan jounen an, elèv ki t ap soti lekòl, se te gwo kouri, moun ki t ap soti Dèlma, ki t ap pase pa Klèsin, moun sa yo fè plis ke 3 zèdtan Blaise kanpe Klèsin pou yo tann, pou yo tann, enben gen yon ti entèmèt nan seri entèvansyon ke lapolis li menm t ap fè nan zòn sa yo pou yo kapab rantre lakay yo. Se te gwo, gwo, gwo panik, gwo, gwo, gwo presyon. Enben la, Blaise Peterson, ou sonje ke, ou raple w batay ki genyen nan plenn nan, sitou nan zòn nan e Sat, zòn Kazo, zòn bò Lakouwòn. Raple w ke te gen yon nòt plizyè konpayi yo menm yo te mete deyò. Enben, Blaise Peterson la, enben, genyen la, m kapab di fòs de lòd yo menm ki, enben, frape trè, trè, trè fò nan lòt bò a, sitou baz chen mechan an, yo te gentan, enben, frape baz sa a avan, enben, yo sanse bay baz chen mechan an do, yo rive jiska Wo Bon Repo, jiska Wo Bon Repo, zòn nan, zòn Bon Repo, zòn Bò Pòs, yo rantre sou Lilavwa. Lè m di w yo rantre sou Lilavwa, sa vle di ke, e Blaise Peterson, tout barikad yo jwenn sou wout yo, yo kraze yo, tout, m kapab di, obstak ke malfra yo menm yo te mete sou wout yo, enben la, anjen lou a avèk veyikil blende yo menm yo kraze yo e yo te mete, m kapab di, malfra yo dan latoumant, dan latoumant e anpil, anpil nan yo, se lè blende a li menm li fin ale, se lè sa yo menm yo ap soti tèt yo nan tou, se lè sa yo menm yo ap soti, ou pa ta di se rat ki te antre nan tou, yo ap soti tèt yo pa rapò avèk, nou kapab di, enben, seri entèvansyon sa ke fòs de lòd yo menm yo fè, yon bon kou. Wi, nou kapab konsidere l kòm yon bon kou paske gen plizyè kachèt ke mesye sa yo menm yo te genyen nan Bon Repo, enben, fòs de lòd yo menm yo kraze e gen anpil barikad yo te mete, enben, fòs de lòd yo menm yo wete yo. Se vre, lè fòs de lòd yo menm yo fin ale, yo retounen mete yo ankò, Blaise Peterson. men nou kapab di w genyen tou divès kote nèg yo te fè polis kouche, enben, anjen an li menm, li retire polis kouche yo. Li retire polis kouche yo, e nou kapab di w se te gwo, gwo, gwo tonton panik ki te genyen nan plèn nan la, e jiska maten an la Blaise Peterson, enben, sitiyasyon li menm li toujou rete trè konplike paske e aktivite yo menm yo poko derape, paske pou sa k pase yè, gen anpil moun yo menm ki oblije ap swiv pou maten an la, yo oblije ap swiv, yo pa voye timoun yo lekòl, gen anpil machann yo menm ki pa ale nan mache yo, gen anpil moun yo menm ki ta sipoze travèse Klèsin, ki ta sipoze travèse But Bwaye, yo pa fè l. Yo pa fè l pou maten an la pa rapò avèk sitiyasyon tansyon sa, li menm ki te genyen nan zòn Kwadèmisyon, zòn Maren, zòn Bon Repo, pou rive jiska mache Seradòt. Se pa yon bagay ki fèt, se yon bagay ki fèt lontan Blaise Peterson, lontan, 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 e pou lapolis rive bò pòs Bon Repo, bò pòs Bon Repo, pou lapolis rantre Lilavwa, se yon bagay ki genyen plis pase 3 zan depi l pa fèt, depi l pa fèt, enben, ayè nan laprèmidi, enben, fòs de lòd yo menm, yo rive, yo rive an granmoun, yo layite kò yo, yo fè tout sa yo gen pou yo fè, enben, nan espas sila, Peterson. E egzakteman sa k ap pase menm, paske m jan pèdi jodi an. Paske lapolis yon bò ap frape, daprè sa nou te ou te enfòme nou nan emisyon yè nan mitan jounen ayè an, e an menm tan tou, gwoup kriminèl yo tou ap boukante kout zam. Èske sa di ke lapolis avèk gwoup kriminèl ap frape yo, se yo menm ankò ki kreye panik ou di mwens ke lòt gwoup gang k ap frape antre yo yo pa gen okenn, alò, yo pa t nan perimèt baraj lapolis nasyonal Dayiti kote yo t ap frape nan Kazo a? E 2 gwoup gang yo menm ki ap twoke kòn yo nan zòn Sat, nan zòn Lakouwòn, se vre yo t ap eseye gen yon antant, men Blaise Peterson genlè sa mal fini. Sa mal tounen paske a tout yè nan laprèmidi, e nan zòn Sat, zòn Kafou Kontab, zòn Tè Nwa, te genyen anpil foul otomatik ki t ap fèt, e sa li menm li sanble mal fini. Antant ki t ap fèt ant gwoup gang yo, li sanble mal fini, e nan zòn Sat, nan zòn Kazo. Men lòt kote n ap pale w kote ke fòs de lòd yo menm yo rive e yo twoke kout zam avèk malfra yo, men se sitou nan zòn Kwadèmisyon. Paske nou toujou di l, plèn nan li anpil, li anpil, e gen yon zòn se bandi ak bandi ki ap batay, la se zòn Sat, zòn Sat, zòn Aral, zòn Lakouwòn, se bandi ak bandi ki ap batay, men lè w gade Kwadèmisyon, lè w gade Kafou Maren, lè w gade Bon Repo, enben la yo se lapolis yo menm ki ap twoke kout zam avèk zèfèyis yo. Se lapolis ki ap twoke kout zam avèk zèfèyis yo. E Blaise Peterson, e fòs de lòd yo al bay makaj alakilòt sa nan zòn Kwadèmisyon, nan zòn Bon Repo, pa rapò avèk mesye, se menm gwoup sa yo menm ki nan zòn Sat, se menm yo menm ki nan zòn Sat, se menm yo menm ki nan zòn Lakouwòn ki ap simen dezagreman. Paske genyen plizyè antrepriz la Blaise Peterson, e lè w gade Babankou, e pandan jou sa yo la, yo pèdi plizyè milyon de dola. Se menm konsta pou MSC pandan batay sa yo pèdi plizyè milya de dola. Genyen tou Séjourné, Lakouwòn, tout antrepriz sa yo menm yo pèdi anpil, anpil, anpil grenn dola jou sa yo la pa rapò avèk aktivite yo, yo menm ki pa ka fonksyone. Enben la, bon, vrèsanbableman, èske se Leta, enben, ki voye, ou di mwens ki pase fòs de lòd yo lòd pou al twoke kout zam avèk zèfèyis yo, ou di mwens tou se sektè prive a, se sektè prive a, yo menm ki mete lajan atè a, paske sa ap pale, sa ap pale trè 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 fò, ta sanble se sektè prive a li menm ki mete lajan atè a pou kapab al twoke kout zam avèk zèfèyis sa yo, yo menm ki nan nivo, nou kapab di, Kwadèmisyon avèk Bon Repo, paske se menm yo menm ki lakoz, m kapab di, antrepriz yo, yo menm yo pa ka fonksyone nan zòn Sat, nan zòn Kazo, bò Lakouwòn. Sa vle di, menm jan lapolis te mobilize lè dosye bagay APED lan nan dèyè lanmò 100 jou, jodi a piske gen gwo enterè avèk Barbancourt ke vrèman nou rekonèt sa paske jodi a vle ou pa, Barbancourt Lakouwòn, yo pèmèt plizyè milye frè ak sè nou ap travay ladan l. Sa vle di fò n rekonèt sa, men jodi a se De patrimwàn nasyonal tou Blaise, pou valè ke sa yo genyen. Sa w di, sa w di, sa w di, se? De patrimwàn nasyonal, nou kab gade yo kòm patrimwàn nasyonal pou valè ansanm enstitisyon sa yo genyen. Barbancourt nan plis ke yon syèk konbyen ane depi l egziste, si m pa twonpe m Lakouwòn gen plizyè ane tou, sa vle di ke jodi a, yo se de patrimwàn nasyonal jan Désir di l lan. Men kounye a tou, e èske se yon entèvansyon lapolis ap fè pou l sekirize baraj kote antrepriz sa yo ye a, ou di mwens ke se de entèvansyon pou pèmèt ke lapolis pran kontwòl tout perimèt kote pou rann ke lavi reprann nòmalman nan zòn sa. Fò n klè sou sa wi. Èske se pou sekirize baraj zòn sa a, e kote ki gen antrepriz sa, ou di mwens se pou sekirize tout kote pèmèt ke lavi reprann nan zòn yo? Sa w gen kòm enfòmasyon? Se sitou Blaise Peterson, se pou pèmèt aktivite yo, antrepriz sa yo kapab reprann. Se sitou pou pèmèt aktivite antrepriz yo kapab reprann. 4 antrepriz nou site la yo, yo menm yo pou bokou, yo pou bokou nan sa ki ap fèt la. Paske yo fè konnen, yo fè kwè ke, enben, Leta pa vrèman ap bay sekirite nan plèn nan, enben yo menm, yo mete pye yo atè. E lòt enfòmasyon tou nou gen nan bon ti mamit estime Blaise Peterson, enben genyen, nou kapab di gwoup chen mechan ki louvri kout zam sou konvwa, sou yon konvwa Babankou menm, sou yon konvwa Babankou, paske yo toujou nan plèn nan, yo toujou nan espas la, enben yo fè kwè ke, enben yo louvri kout zam sou, nou kapab di plizyè machin, enben ki t ap rantre nan espas la. Enben se sa tou ki mete, nou kapab di kalite batay sa ki te genyen yè nan laprèmidi, ki lakoz nèg vole, nèg vole Blaise Peterson, nan zòn Bon Repo, nan zòn Chada, tout espas sa yo, se m di w lapolis kite Kwadèmisyon l ba l do, lapolis kite Chada, l kite Lizon, l kite Latan, li rive Bon Repo, li rantre anndan Lilavwa, enben batay la li menm li pa piti, li pa piti, e Blaise Peterson se sektè a, sektè prive a, li menm ki vrèman ap frape la, e trè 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 fò pou pèmèt aktivite yo menm yo sanse reprann, sitou nan antrepriz sa yo, paske Blaise Peterson plizyè jou kanpe pa travay, plizyè jou kanpe fème, enben se pa de grenn dola, enben antrepriz sa yo menm yo pa pèdi nan plèn nan. Men jan n te di w, jan n te di w ayè nan emisyon mitan jounen an Blaise Peterson, pou antant ki t ap eseye fèt, pou chita e pale ki t ap eseye fèt ant plizyè gwoup ame e nan plèn nan, enben jiska dat poko gen anyen ki di, paske tout yè nan laprèmidi, kout zam te kontinye ap marinen nan zòn Sat, nan zòn nan Kafou Kontab, zòn nan Tè Nwa, e espas sa yo, kidonk anyen poko di, anyen poko fèt antre gwoup gang sa yo, yo menm ki t ap twoke kout, ki t ap twoke kout zam depi plizyè jou. E zòn di Vivye, piske m te aprann genyen de sitwayen ki yo menm k al netwaye swa sou komisarya di Vivye a, èske se toujou nan menm optik pou moun yo kapab retounen oubyen se lapolis ki te pèmèt ke moun yo kapab retounen al fè netwayaj nan zòn sa a? E se moun nan zòn nan, se moun nan zòn nan ki te pran inisyativ sa a, m ap pale de Kafou di Vivye, e se moun nan zòn nan menm ki te pran inisyativ pou netwaye e sou komisarya ki egzakteman nan nivo Kafou di Vivye, nou toujou raple sa, e sou komisarya sa a, se sèl li menm ki rete kanpe nan plèn nan. Se sèl li menm ki rete kanpe kòm nou kapab di espas ke lapolis te konn syeje, e men plizyè moun yo menm, plizyè sitwayen, sitwayèn te pran inisyativ e pou al netwaye sou komisarya sa a, se pou pèmèt, se pou pèmèt, ou di mwens mande avèk leta santral pou voye fòs de lòd yo, yo menm vin nan espas sa pou kapab sekirize espas la. Men jiska prezan, e anyen poko di, anyen poko fèt nan nivo Kafou di Vivye pa rapò avèk sitiyasyon sa, jan nou di w la, sitiyasyon li menm li toujou rete trè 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 konplike e nan rantre nò peyi a, ayè se te gwo van panik, ou konn tande panik, e anpil moun di yo gen lontan, yo gen lontan, lontan, lontan depi yo pa viv yon tansyon konsa nan Bon Repo, depi yo gen kèk tan, kèk lane depi yo pa viv yon presyon konsa nan Bon Repo, nèg kouri kite moto, moun ki t ap vann machandiz kouri kite machandiz yo tou louvri, enben yè, men nou kapab di tou Blaise Peterson pa rapò avèk kout zam ki t ap twoke, genyen 2 sitwayen yo menm ki rive pèdi lavi yo, e tankou moun yo menm ki t ap eseye wè kòman kapab fèmen biznis yo, paske e selon imaj ki rive jwenn nou nan men yonn nan yo, genyen yon kle, yon kle a tout yon kadna, misye t ap eseye wè kòman l te kapab gentan fèmen biznis lan e pou l retire kò l, men li resevwa katouch, tèt la kraze nèt, kraze nèt, e Blaise Peterson nan sa ki te genyen ayè. Nan popilasyon sivil lan? Nan popilasyon sivil la, nan popilasyon sivil la, e ki rive viktim ayè nan nivo Bon Repo. Ann avanse Désir sou Claude Nader Antoine. Trè byen, Claude Nader, ou pale de Bon Repo kote lapolis rive, yon bagay ki te parèt ekstrèmeman difisil. Nou sonje ke popilasyon nan zòn Divivye te pran responsabilite yo, te fè konbit, yo te kòmanse a netwaye komisarya sa a. Èske nou ka di nan moman ke n ap pale a, lapolis pratikman ap pwente pou y al okipe espas sa a pou pèmèt omwen gen prezans lapolis nan zòn nan? E efektivman, Désir, moun yo menm yo pran inisyativ pou yo kapab netwaye sou komisarya di Kafou di Vivye a. Men poko genyen, nou kapab di, lapolis ki pran chimen sa, ki pran wout sa. e pou ale tabli katye jeneral nou nan sou komisarya Divivier a. Kite m raple nou mesye, komisarya Divivier a li nan mitan, si m ap fè kalkil sa a, e komisarya Divivier a kote l ye a, se nan mitan gang li ye. Si w gade agoch, w ap jwenn gwoup gang ki anndan komin Site Solèy ki gen Ti Gabriyèl. Si w gade adwat, w ap jwenn gwoup ki soti nan zòn Kanaran ki gen Jeff. Si w gade nan do komisarya a, w ap jwenn ekip Pyè 6 la. E si w gade anfas, anfas komisarya tou, w ap jwenn ekip Tè Nwa la. Kidonk, se yon komisarya, li menm ki nan won, ki nan won kote l pozisyone la. Men jiskaprezan, e fòs de lòd yo menm, yo poko retounen. Se vre, netwayaj fèt, se vre, anndan vrèman clean, men fòs de lòd yo menm, yo poko retounen. Men kite m mansyone pou nou tou, mesye, e kòm enfòmasyon, genyen ansyen majistra komin Site Solèy la, Esaïe Beauchard, li menm ki ap kontinye avèk pelerinaj li nan nivo 3 me, kote ke nou kapab di, enben, moun yo menm ki te kouri nan plèn nan, yo menm yo ye, enben, misye li menm ki pote plizyè kit, plizyè kit bay moun sa yo, yo menm ki egzakteman nan nivo 3 me, ansyen majistra komin Site Solèy la, ki se Esaïe Beauchard, li pote plizyè kit bay plizyè fanmi, yo menm ki nan nivo 3 me, yo menm ki ap konnen de moman nwa, ki ap konnen de moman difisil nan dènye jou sila yo. Trè byen. E ou fè nou konnen ke nèg zèfèyis yo, zago loray yo, yo vole, yo pa kanpe fè fas avèk lapolis. Èske sa ta ka di ke nan moman an, kòm te gen anje lou ki te akonpanye diferan inite yo nan kad operasyon ke yo t al mennen la, èske gen de espas ke lapolis rekipere e konsolide? E non, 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 pa gen espas ki rekipere, e se si pa gen espas ki pran tou, jodi a, e lapolis pa ni rekipere e ni rete nan espas yo, Désir Venès. E nou toujou konsidere sa ki ap fèt nan plèn nan la kòm vizit doktè, kòm vizit doktè ke lapolis, yo menm yo kontinye ap fè. Bon, si lapolis ta konsolide tou, e fòk mwen di w tou Désir Venès gen plizyè espas. Wi, yo kapab konsolide, yo kapab rete, men espas pou yo ta rete yo, yo kraze. Lè w gade komisarya Bon Repo a, li kraze. Lè w gade komisarya Kazo a, li kraze. Lè w gade antèn ki jisteman nan nivo 3 me, li kraze. Bon, se anpil, anpil lòt travay ki pou ta fèt la, pou ta gen konsolidasyon espas. Gen anpil moun ki fè mansyon sa vrèman, e ki di se menm jan avèk sa ki ap fèt nan nivo centre ville la, se konsa pou ta fèt, se konsa pou l ta fèt nan plèn nan. Se konsa pou l ta fèt, fin repouse malfra yo, epi tou met on baz, fin repouse malfra yo, tou met on baz, epi la, m kapab di, lavi t ap reprann pi byen nan plèn nan, men non, jiska dat, se toujou vizit doktè ke fòs de lòd yo menm yo ap fè, men a chak fwa vizit doktè a tou, e yo fè bon kou, yo fè bon kou, yo fè bon bèk, men yo ale, e Désir Venès. Nan kad afwontman ki ap fèt nan plèn nan, èske w te enfòme te gen yon pwofesè ki te rele Bernard Bousseau ki pratikman te resevwa plizyè bal, e enfòmasyon ta pataje pou fè kwè ke li mouri, men se ta konfime enfòmasyon sa a, sanble l te yon kad nan INAGE. Ou te gen yon enfòmasyon konsa, Claude Haider? Wi, pwofesè sa a ou sinyale la, Désir Venès, li resevwa 3 katouch, 3 bal, e yo te kouri avèk li lopital, men misye li menm li pa viv, li pa viv, e jodi a, li te yon kad nan INAGE, yon pwofesè matematik, yon pwofesè mat, e misye resevwa 3 bal vrèman, yo te kouri avèk li e lopital, men se pa nan batay sa ki gen la ayè a, se pa nan seri entèvansyon sa, se pa ladan l, men efektivman pwofesè a li menm li rive pèdi lavi li jodi a, yon kad nan INAGE, yon pwofesè matematik nan INAGE, enben pwofesè sa li menm ki rive pèdi lavi l efektivman jan w di li Désir. Blaise, ann avanse non, ou ta pral avanse Blaise. Yeah, m ta pral di Claude Nader Antoine, e sou komisarya Duvivier an, avèk sou komisarya Cazeau a, depi kilè komisarya sa yo pa gen polisye, prezans polisye ladan yo? E komisarya sa yo pa gen polisye nan yo, Blaise Peterson, depi lò ou raple w bandi yo menm yo vrèman ap feraye nan plenn nan. Depi tanto 2 zan, 2 zan e plis menm, plis pase 2 zan, plis pase 2 zan pou m pa egzajere, e pou m pa di 3 zan, men plis pase 2 zan, e Blaise Peterson, enben, ni komisarya Kazo a, ni komisarya ki nan nivo, alò, sou komisarya Kazo, sou komisarya Duvivier, antèn ki te nan nivo, nou kapab di Kanaran, antèn ki te nan nivo Vilaj Larenesans, enben, se depi anviwon 2 zan, depi espas sa yo menm yo pa genyen prezans fòs de lòd yo, Blaise Peterson. Pou nou kapab fini Claude Antoine, sitiyasyon moun yo toujou rete konplike o nivo de, moun yo toujou, bon tande, ban m gade sa pou m fini. Èske moun yo vrèman Claude Antoine, moun ke bandi te kou kite la fè yo kite lakay yo ki petèt pa gen chans retounen an, èske yo toujou ap dòmi nan kote m wè nan zòn 3 me an, e nan espas, èske gen moun k ap dòmi la Claude? Kijan yo dòmi leswa? Èske lapli pa tonbe? Kòman moun yo fonksyone? Kòman yo viv nan zòn sa mesye, nan espas sa? M kapab di w dènye jou sa yo Blaise Peterson, e lapli a fon ti sese. Dènye jou sa, e lapli a fon ti ralanti nan vag tonbe ki te genyen yo. Men kite m di w Blaise Peterson, e se pousyè ki ap kalonnen moun yo dènye jou sa yo. Se pousyè, e jan w wè a, jan w wè a, jan w gade a, Blaise Peterson se konsa moun yo ap viv. E recho on bò, e vye twal, vye dra, e moun yo ap eseye wè kòman yo kapab pare solèy la. Se eseye ap eseye wè kòman yo kapab pare solèy la, men yo pa pare l vre. Yo pa pare l vre, e fanm ansent, ti bebe, timoun, e Blaise Peterson, moun yo nan yon eta ki kritik, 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 e se sa k fè tou, ou wè gen anpil nan yo ki te pran inisyativ pou al netwaye sou komisarya Duvivier a, pou fòs de lòd yo menm yo kapab retounen, se pa rapò, se paske, enben yo menm yo nan yon moman ki, y ap viv yon moman ki trè, trè, trè difisil la, men jan w di a, jan w mande m nan Blaise Peterson, jan w wè a, se konsa y ap viv, jan w wè a, e kote yo poupou a, se la yo drese chodyè a, kote yo poupou a, se la recho a ye, e se yon bagay ki difisil, se yon bagay ki difisil, e nan do èpòt la la, enben se la moun sa yo menm yo ye, e detanzantan y ap ogmante, detanzantan y ap ogmante, e Blaise Peterson, Désir Venès. Mèsi anpil Claunard Antoine, mèsi anpil mon frè, n a pale pandan jounen an, antretan banm vini avèk Sévère, Sévère ou anfòm mon frè? M libere w Claude, mèsi, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Mèsi anpil, mitan jounen n ap kwaze. Sévère ou la wi? Wi m la, m la bon, m kopye nou, m pa konn si n kopye m mwen menm. Nou jiska prezan nou resevwa w trè byen. Mesye fòk nou di ke sa ki enpòtan se ke fòk genyen operasyon de manyè konstant. Paske yè, yè gen anpil moun ki ap ekri m. Bon gen de seri de moun ki abite nan zòn plenn nan ki di m se gwo kout bal y ap tande yo oblije rantre lakay yo. Se gen anpil moun k ap di èske se operasyon oubyen se jis show off ki ap fèt. Paske gen de fwa lapolis konn parèt avèk blende yo epi tire de twa katouch apre sa w ap chèche yo pa wè yo. Gen de fwa tou, lè yo fin fè sa, se manm nan mitan popilasyon ki peye konsekans lan. Ou konn wè gwoup ame yo antre, yo fè dega nan zòn kote lapolis mennen operasyon kòmkwa se manm nan mitan popilasyon ki fè lapolis mennen operasyon. Yo fè reprezaj aprè. Yes, yes. E sitou si se zòn ke se pa zòn, e pa baz bandi yo. Lè n di e pa baz bandi yo, tankou si se zòn ke bandi yo vin pran kontwòl. E pa tankou se nan zòn sa yo gen santral yo ye. E sitou se de se de zòn ke yo fin pran yo vin pran kontwòl depi gen operasyon polisyè ki ap fèt, yo konn toujou an reprezay vini fè popilasyon peye kot kase a. Egzanp lan trè klè avèk sa k ap pase nan depatman Latibonit lan. Men malerezman m oblije di sa mesye, nan nivo nan nivo maladi an ye a, nan nivo maleng sa ye nan pye a, l te mèt san anestezi fò yo koupe pye a. Te mèt san anestezi. Paske si nou kite sitiyasyon konsa, l ap pran tout kò a, l ap rive nan kè a, Ayiti ap mouri nèt. W ap wè ke chak fwa, men m pa konprann poukisa se manm nan mitan popilasyon an ki toujou ap sèvi kòm boukliye. Lè bandi yo bezwen montre fòs yo, yo bezwen fè dega, y al nan katye popilè yo. Yo kidnape moun, yo touye moun, yo vyole moun, boule kay moun, boule lekòl. Kou gen de zoperasyon polisyè ki ap mennen, kiyès yo met devan? Manm nan mitan popilasyon kòmkwa se sou yo al fè masak si lapolis mennen operasyon. Finalman, kisa yo vle pou pèp la fè? M pa konprann mesye. Lè yo bezwen fè dega e manm nan mitan popilasyon an. Lè lapolis ap mennen operasyon pou demantle yo, manm nan mitan popilasyon met devan. Tande deklarasyon Bendji. Bon, si m twonpe m, wa di m Désir. Si lapolis kontinye avèk operasyon yo, se manm nan mitan popilasyon l ap fè masak sou yo. Mezanmi, se pa manm nan mitan popilasyon k fè lapolis ap mennen operasyon paske dayè, moun yo fè plizyè manifestasyon e bal yo vide sou yo. Men akoz egzaksyon nou menm ki gen zam nan men nou, nou ap koze k fè ke lapolis ap mennen operasyon. Si nou pa t ap pede nwi popilasyon, touye moun, met dife nan kay moun, bagay la t ap pase kòm sou dè woulèt. M pa, e pa aksepte m aksepte avèk prezans gwoup ame yo. Men pou m ka jis di nèg ak zam yo, si gen operasyon ki ap mennen nan baz nou se paske n twòp pou tè. Nou touye moun twòp. Nou met dife nan kay moun twòp. Nou met dife, nou kidnape moun twòp. Nou kidnape yo, nou vyole yo, ni fi ni gason, nou vyole yo. Fi a, nou vyole yo ni devan ni dèyè. E jan moun yo konn abitye di flèch kann, san kapòt. Nou ba yo maladi, nou ba yo enfeksyon, nou ba yo sida, nou ba yo tout. Enben sa wi, nou di ni gason ni fanm. Fanm nan menm yo bay li ni devan ni dèyè. Men gason, yo pa gason an dèyè yo menm. Wi, yo pran gason dèyè. Yo fè gason, yo ba gason an dèyè epi yo fè gason souse pou yo tou. Wi, dèyè epi bouch. Wi, egzakteman, egzakteman. Se grav, mesye. Yo fè lamal, yo fè l bikal. Lamal, yo fè bikal? Yo fè l bikal. Ah, ok, bikal, ok. Men, sa ki ap fèt la, li vin montre ke finalman, fòk gon bagay ki di, e si otorite nan leta oubyen otorite polisyè yo ap gade sou deklarasyon bandi yo pa janm gen anyen k ap fèt. Nou sot di sa talè a, li te mèt se 100 ane. N ap toujou rete avèk Sévère, Sévère k ap gade, Désir n avanse antretan avèk Nou la, nou tande? Sévère, Sévère, nou tande mesye? N avanse, n avanse. N avanse. Wi, bon, dezole, dezole, te gen yon apèl ki moute sou telefòn nan. Alò, m sonje mesye, m te gen yon patnè m, misye tèlman dezòd, pandan l al nan pwogram, l al nan goumen, li blese. Men li tèlman renmen bwè alkòl, ou konnen depi w bwè alkòl souvan lè yo ba w anestezi an, se kòve l ap ye. Di ou p ap santi l vrèman paske anestezi an vrèman pa aji sou alkòl. Bon, m fè eksperyans sa, misye fè eksperyans sa. E lè misye al lopital la, epi yo di misye, lè yo bay misye anestezi a, misye pa santi anyen. Doktè a di, wè pa wè, n ap oblije koud ou jan l ye a. Misye di, koud li, paske se san m ap bay. M prefere koud li santi doulè a, ap pase on mwa ap santi doulè a olye m fè tout rès vi m e anba tè m ale. Paske sa k enpòtan se vi m ki pou sove. Li te mèt t ap fè m mal, li te mèt t ap bagay, se vi m ki pou sove. M pran egzanp sa pou m di zanmi entènot yo. Nan nivo n rive a la, pa gen kesyon de santiman, pa gen kesyon de presyon. Wi, ap gen domaj kolateral. Mwen oblije di l, mesye. Paske nan zòn kote bandi yo kontwole, gen moun ki ap viv ladan e moun sa yo se pa bandi ke yo ye. Petèt lavi, yo jwi de avantaj, yo jwi de avantaj de prezans bandi. Bon, èske n kapab di jwi avantaj de prezans bandi oubyen èske se fòse yo fòse? Paske, kòman ou ka konprann moun nan ap viv nan zòn nan ou pa ka bote. Si pou sove kite zòn nan ou ka pran valiz ou, mete pyès idantite w bagay sa yo pran pòz e w ap sot ou pa tounen ankò. La se fòse y ap fòse viv nan zòn nan Désir. Bon, la m konnen nou fè deba sou sa deja. Tande, gen anpil moun ki t ap viv nan zòn sa ki sove avèk yon sèl rad sou yo, ki pa rete paske jan wè bagay la prale la. Moun ki gen mwayen. On moun ki pati, on moun ki pati avèk yon sèl rad. Tande, on moun ki pati avèk yon sèl rad. Moun ki gen mwayen pou l al jwenn yon lòt kote pou l ale. Paske èske w ka konprann gen moun ki gen 20 an, 30 an, 40 an nan yon zòn li pa gen okenn kote l ka ale, li pèdi tout kontak avèk yon pwòch li, swa an pwovens oubyen nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Sèl mwayen pou l ta, pou moun sa ta ede l, se sof si bandi ta kouri dèyè l. Men leve yon bon maten, pran valiz li met nan do l soti l al kay moun yo, moun yo gen dwa pa resevwa l wi. Moun yo pral di zòn ou, se vre bandi ap kontwole zòn ou, men zòn ou pa bagay. Ann pran egzanp Kafou mesye. Bon si tout moun Kafou di y ap kite Kafou, kote nou pral mete yo? Kafou pa gon grenn polisye. E Kafou se yon gwo komin li ye. Gresye, sa k fè anpil moun kite Gresye paske bandi yo kouri dèyè yo Gresye. Kafou mesye, sa k fè anpil moun pa kite Kafou paske bandi yo pa kouri dèyè yo. Men èske yon moun ki abite Kafou ka leve yon bon maten e di m pral kay yon zanmi? Lè zanmi an di l sa w vin fè la, li di m vin kite Kafou. Premye sa zanmi an ap di w kisa k gen Kafou wi. L ap di w pa gen anyen Kafou, sa w vin fè Kafou? Sa w vin fè lakay li? Paske pa gen bandi p ap tire avèk bandi, pa gen operasyon polisyè. Retounen lakay ou. E sa y ap di. Kounye a la, moun nan vini nan yon sans kòmkwa ke li reziyen l viv ak bandi an. Men èske w konnen tou Désir, lòske moun nan wè mizè moun yo ap pase anba tant li di w l prefere viv nan mitan bandi an? Li pral di poukisa pou l kite zòn nan epi apre sa pou l al pase mizè? Nou sonje dènye repòtaj ekip Men Sak Nouvèl ak Tele Imaj la fè. Kote ke se nan sachè moun yo ap fè bezwen yo. Y ap gade sou tout fil fè yo, sachè poupou yo, sachè twalèt yo nan ap ekspoze. Nan lè moun nan wè yon repòtaj konsa, Désir, p ap gen okenn anvi pou l kite zòn nan non, menm lè se bandi k kontwole l. Mesye, talè, Désir Sévère, ou konnen fann politik la, sa bon anpil pou n ap pale la, men mesye, m ap gade, wè, mesye, jou ap gen, jou vrèman ap gen eleksyon anndan peyi sa. Se lè sa nou pral wè kòman bagay la pral konplike nan peyi a. Mesye gen de batay politik k ap fèt la a. Paske nou ka remake dènye tan sa gon toune medyatik ke madanm Dominique Dupuy ap fè nan divès medya, nèg, alò medya rezo nan peyi Etazini. Nèg Etyen Mayo, di klè, nèg Etyen Mayo pase nan DYS, li pase nan Guy Wewe. Enben bon de tout fason, m pa nan endistri a, m oblije di l konsa. Men.